dosye nou, jere bif nou, nèg Okap a nèg Okap. E nou p ap twò rete sou dosye sa. E ann vanse, e pa de dosye n ap manyen. E pa de dosye n ap manyen. Ann rale dosye Rutshelle, e n ap manyen dosye Rutshelle Guillaume. Apre bot la, e gwo after party k fèt, nèg yo manje Rutshelle. E m ap mande Rutshelle èske se yon mal yo fè l, èske se espre Rutshelle fè pou l ap ba nèg drive l konsa. Apre ti pwogram bato Rutshelle fin jwe la, gwo after party, nèg yo manje Rutshelle. Nèg yo manje, nèg yo manje Rutshelle. M ap mande Rutshelle èske se yon mal yo fè l oubyen kòmsi se espre l fè pou l ba nèg manje anba l. Rutshelle fin jwe ti fèt bato a la. Nèg yo al fè yon vye after party. Nèg yo devore Rutshelle. Nèg yo pa kite anyen nan Rutshelle. Epi yo di m towo a gon afriken wi. Kounye a Rutshelle resi jwenn. Kounye a Rutshelle tonbe anba yon afriken. Rutshelle gen afriken kounya. Rutshelle gen afriken. A vle di afriken an, afriken an kouri. Afriken an kouri pran avyon. Afriken an kouri pran avyon pou l veye, men tout veye sa, yon after party, nèg yo plen mouda Rutshelle. A vle di, towo k rele Rutshelle la, se yon mal yo fè l pou yo kraze l. Men l konn chante. Se pou chante a, Rutshelle konn chante. Men se pou bay mouvman kraze a, yo kraze Rutshelle twòp. Kot sa k gen la, Rutshelle gentan dòmi. E m gen non moun ki kraze l la wi. M poko ap bay non, m ap vin a non an. M ap vin a non an pou nou lòt wikenn. Nèg ki kraze Rutshelle la, m ap vin a non an pou nou. M ap vin a non pou nou lòt wikenn. Nèg ki kraze Rutshelle la, m ap vin avèk non an pou nou. M ap mande manzè èske se yon mal yo fè l. E kòmsi tout ti pawòl yo ba w dous. Kòmsi gade tout ti pawòl yo ba Rutshelle li dous. Kòmsi kot sa k gen la, yon ti afte, kòmsi yo gentan manje Rutshelle. M tande m p ap voye moute non. Mwen m gen endyen, m te gen endyen. M te gen endyen nan pwogram nan. M te gen endyen nan pwogram nan. Nan pwogram sa m te gen endyen ladan l ki t ap gade. Se depi lè sa tou. M tou bay towo k rele Wilfrid konpayi vet la respè. Pou tout moun vin nan menm vye Guy Wewe moun sal abiye wi. Guy Wewe abiye e sèl soulye ak pat bon nan pye Guy Wewe. Menm vye Guy Wewe te gon vye rad sou li wi. M pa konn kote l jwenn li si e Kit Kat ki t achte l pou li. Menm vye Guy Wewe te gon vye bagay sou li wi. E soulye a genlè Kit Kat e genlè kèk vye soulye Richard Urbain Kit Kat mete nan pye Guy Wewe. Genlè soulye k te nan pye Guy Wewe a, genlè se Richard Urbain ki bliye l, e ki bliye l kay Kit Kat, epi Kit Kat bay towo a pou l foure nan pye l. Alò kòmsi la nèg yo pwouve m se la fin du monde. Nèg yo pwouve m se la fin du monde. A vle di se soulye k te nan pye Guy Wewe a se soulye Richard Urbain. A e klè. Soulye k te nan pye Guy Wewe a se soulye Richard Urbain. Lè w pran nèg tankou Guy Wewe, Wilfrid Konpayi 20, ou mete sou yon bot, Wilfrid Konpayi 20 vin avèk yon ti mayo sal sou li. Yon ti mayo Konpayi 20, men longè zong towo a. A vle di se nan pwogram sa, se aprè pwogram sa yo kraze Rutshelle la. Se aprè pwogram sa yo tòtòt Rutshelle. M kwè nèg ki kraze Rutshelle la misye rele Roland. Nèg ki kraze Rutshelle la misye rele Roland. M tande, mwen m gen tout enfòmasyon. Endyen yo ban m tout enfòmasyon. Kounye a pou pran Guy Wewe, pou Guy Wewe pi pwòp pase Wilfrid Konpayi 20. Wilfrid Konpayi 20, sou yon bòt, nèg, misye pa gen anyen sou li. Wilfrid pa gen anyen sou li. Wilfrid pa gen anyen sou li, men longè zong li chaje poud anba l, m tou di nou sa, nèg Miami, kounye a, m ap mande misye, e kòmsi èske misye pa gen fanm? Pou wè longè zong Wilfrid konpay men tou sal chaje kras ladan l, nèg sa yo pa janm pwòpte kò yo. M ap mande nèg sa yo kòmsi ki yon sant, mesye nou sal anpil. Nou sal nou lèd anpil mesye. Pwòp gade Wilfrid sou yon bot, men longè zong towo a. Li pa pwòp, li pa gen anyen sou li. M di w vye Guy Wewe wi. Vye Guy Wewe fè pwen sou, vye Guy Wewe fè pwen sou Wilfrid wi. M di w se grenn soulye Richard Urbain an ki pa t twò bon nan pye Guy Wewe. E soulye Richard Urbain bliye kay Kit Kat, epi to Kit Kat pote l pou Wilfrid. Men m di Wilfrid, li pote l pou to k rele Guy Wewe a. Men nan kisa biznis mizik nou an rantre. Men nan kisa n tonbe jounen jodi a la. Kounye a Wilfrid Konpa Event, yo envite w nan pwogram, men longè zong ou, men longè zong ou chaje poud ladan l. E malfektè Miami sa yo, se poud ki nan pòch yo. Nan zong yo, nan pòch. M di nou sa m pap janm pè nou. M di nou sa mesye, m pap janm pè nou. Ou wè cho sa, li la pou 2080. Se grenn cho k la pou 2080. M di nou sa klè, m pa ka pè nou ankò. Lè m te pè nou an pase, sa vle di, animatè sal sa yo, mesye mete rad sou nou, fon jan. Yo pa ka envite nou nan pwogram, mesye, pou n vini sal konsa nan figi moun, on vye mayo konpayi event sou ou, on vye mayo konpayi event ou mete sou, pa gen anyen ladan l. Men longè zong ou, vin ranse nan figi. Sa vle di dosye, e rale dosye, kite dosye, rale dosye, pran dosye, e nou gen dosye Gazman Couleur, e Gazman Couleur ki fè gwo dezòd. Gazman Couleur fè gwo dezòd. Gazman Couleur fè gwo dezòd. Gazman Couleur, Klass, Disip. Gazman Couleur tankou nèg ki t ap dòmi kèk kote, epi yo rele misye, misye t ap dòmi bò klèb la, li ouvè pòt machin li, li tou foure de fatra sou li, li vin ranse nan figi moun. Bon mesye, pou kòb Gazman genyen, pou Gazman pa vle achte rad met sou li. Pou Gazman pran sa l met sou li al ranse nan figi moun mesye. La mesye la fin du monde. Pou jan w wè Pipo, men tande byen, se sa w pral di, ou mèt di sa w vle sou Klass, ke w di Klass pa bon, Klass pa bon, men nèg yo toujou clean. M ap gade, m ap gade, m ap gade, m ap gade Disip. M ap gade Disip. Se Ralph, se sèl Ralph m wè ki te miyò. E pa bon Ralph te twò bon non. Men se Ralph m wè ki te miyò. Se Ralph Menelas m wè ki te miyò wi. Aprè sa Gazman pran yon kepi, kepi w wè ki nan tèt Gazman nan, se pran l pran nan yon fanatik deyò a epi l met nan tèt li wi, li vin ranse nan figi moun. Pou yon nèg ou se yon sipèsta nan yon biznis, pou ap vin jwe sal konsa nan figi moun. Pou se yon sipèsta nan yon biznis, ou gen kòb nan men w, ou pito ap achte machin pou fanm, ou pito ap fè yon pakèt bagay pou fanm, ou pa vle take care tèt ou. Lè w wè nèg tankou Gazman Couleur ki vin jwe nan figi moun konsa yè swa mesye. Kòmsi pa gon moun k ap di Gazman anyen. Se tankou nèg ki t ap jwe foutbòl yon kote, epi nèg yo pran brek, li ah li di mesye m pral jwe wi. Epi Gazman tou moute stage. Mesye m poko janm, m poko janm sezi konsa. Gazman genlè te kèk kote, yo di, Gazman menm bliye si Disip t ap jwe. Paske jan Gazman vini an la, Gazman bliye si Disip t ap jwe. E men m trè serye sa m ap di a la. Gazman bliye si Disip t ap jwe. Paske jan Gazman vin jwe a la, li m pa kwè l te vin jwe bal. M pa kwè Gazman te vini pou bal, oubyen se yon nèg ki te vin fè spò, misye tou anndan epi yo di misye chante, Gazman tou chante. Paske m pa kwè yon nèg sot lakay ou, ou gen yon bèl klozèt, e Gazman gen bèl kay. M ap di sa w vle, misye ap byen viv. Kounye a, lè w pran nèg tankou Gazman, ki vin jwe konsa nan figi moun. Epi l gon vye mayo li kon tenten ladann, ou konn sa m di w? Sa vle di, se pou Tchoupi l ekri, podyab Tchoupi kòm enbesil podyab. Slogan la bèl e pou Tchoupi wi. Podyab Tchoupi pa konnen. Mwen m se jwè m konnen byen. Jwè sa a, pa gen moun ki ka moutre m ni. Tout pwen w wè l ap voye la, e pa Tchoupi l ap voye yo. Tout pwen w wè Gazman t ap voye yo, e pou Tchoupi. Tout pwen wè Gazman tap voye bay yo tout se pou Tchoupi. E Tchoupi li menm kounya la li wè kote li ye lap kite lap kite sousou. A wi sa a li resi kite sousou. Tchoupi ap kite sousou kounya li wè kote li ye. M pa kont nèg yo, m pa kont misye. La kounya la misye wè kote li ye, misye ap kite sousou. Tout tap wè Gazman tap bay yo, se Tchoupi lap bay tap yo. Tout tap ou wè Gazman tap bay yo la, tap gonfle a la, se Tchoupi lap gonfle. A vle di nèg yo kòmsi nèg yo delivre Tchoupi ale. Paske banm di w gen plenyen. Gen plenyen nèg yo di Tchoupi pap jwe anyen. Gen plenyen nèg yo di yo pa tande Tchoupi kap jwe. A vle di si w ta nan yon djaz, ou gen tout tan sa nan yon djaz, ou di nèg yo yo manke tiye w, pa gon nèg ki rele w. Pa gon nèg ki rele w pou di monchè Tchoupi kòman w ye? Èske tout bagay wi. Yo, Tchoupi èske kòman w ye? Èske tout bagay anfòm? Pa, pou pa gon nèg ki rele w pandan ou fè tout tan sa nan djaz, nèg yo pa janm peye w, ou pa janm plenyen, nèg yo pa janm peye w, yo peye w lè yo vle, epi w tou moute yo, tout va bien. Se grenn nèg ki te nan Disip, aprè toune fini, yo tou peye l an dènye, poukisa? Li gen foli byen avèk Gazman. Pandan nèg sa yo, Pandan nèg sa yo, ou mèt fè tout bagay. Lè pou yo blo w la, y ap blo w. Nèg sa yo mèt fè tout bagay pou yo, mèt fè tout sa ou gen pou fè pou yo. Lè pou yo blo w la, y ap blo w. Gazzman se konsa l ye. Gazzman byen ak tèt li sèlman. Gazzman pa konn byen moun. Gazzman byen ak tèt li sèlman. A vle di, nèg ou wè k ap ranse devan djaz la la, si misye te kapab, ou panse Gazzman t ap kite misye chante? Ke misye ye ti gitaris la, misye trè bon. Misye wè k ap bay la la, si misye te kapab, Gazzman pa t ap kite misye chante non. E paske Gazzman wè misye pa kapab wi. Gazzman wè se yon tan pèdi, se yon ka pèdi. Li kite misye ap rilakse. Men si misye te ka ba Gazzman challenge, tonnè kraze m, Gazzman t ap kite misye chante wi. Kòmsi ou wè son nèg k ap degaje l, ki gen foli atis, konsa tou, yo ka pa peye l tou, paske Gazzman kite misye ti degaje l nan mizik, misye ap degaje l nan de twa mizik, misye ap fon ti degaje l. Men si misye te kapab, e granmoun sa yo tèlman mechan, ou konnen ou panse granmoun sa yo ta pral kite yon nèg pase la? Ou panse granmoun sa yo vle ba yon nèg fon kou? Èske kòmsi ou panse granmoun sa yo la vle ba yon nèg fon kou? Pandan nèg yo fin granmoun nan la, pa gen okenn nèg nèg yo ap bay fon kou non la. Nèg yo vle se yo k la, pandan nèg yo fin pipi wi. Nèg yo fin pipi yo vle se yo k la wi. E yo ap ranse nan figi moun toujou la wi. E sa m pral di la m trè serye. La m trè serye. Sa vle di biznis sa, nèg yo kenbe biznis yo nan men yo. Lè n ap gade, Gazzman se yon ka pèdi. Nou wè Gazzman se yon nèg yo dejwe. Si Gazzman ka retire, sot lakay li jan l soti a, li vin jwe nan klèb moun yo konsa, Gazzman se yon nèg yo dejwe. A laj Gazzman yo dejwe Gazzman, si w wè Gazzman ka kite lakay li.